Labèl. Bèl timoun. Mwen menm? Oh wi. Bonswa. Wi, pasaje. Bon m di w cheri, sa fè bon ti tan mwen toujou ap pase nan zòn nan, m toujou wè w la, m toujou a yon bale nan men w. Se w se yon bèl timoun. Ou pa jwenn moun ki di w sa? Ah wi? M gen mari, mari m di m sa. Ou konnen m vrèman enterese de ou, m renmen w anpil wi. Ou renmen m anpil? Yeah. Men nou menm nou pa respekte madan marye moun, m di w m gen mari. Ah! Wè, m marye, m gen mari. Sa w genyen? Bon m di w, ki stil de nèg mari w la ye pandan w ap di w gen mari a? Kòman ki stil de nèg li ye a? Yon gwo nèg oubyen yon ti piti? Wi, li gwo nèg, li fè spò, men gwosè bibit. Ou ka twonpe l cheri. M ka twonpe l? Ya gwo nèg yo pa bay anyen. Si te yon ti piti petèt ou te ka pa t twonpe l. Oh oh e pa ale. W ap pale avè l l ap bay. M byen renmen l. Vay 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 vay. Ay! Cheri. Cheri. Cheri wi. Wi cheri, ou mèt vini, ou mèt vini. Sa w ap fè la a? Yon jwèt m ap jwe. Ban m di w, pandan m kanpe deyò baryè a, m ap bale lakou, kareman gon yon vakabon ki pase, ki di m oh li bezwen bwè, li bezwen bwè kafe. M ap pale avè w wi. Ok cheri, ok cheri. Tande, tann mwen, tann mwen, ban m poze jwèt la. Cheri, sa k pase? Pandan m kanpe deyò a, m ap bale lakou a, yon ti jèn gason, yon vagabon pase kareman, l ap di m oh li bezwen bwè kafe m. Men e pa premye fwa l ap fè sa non. Afè bagay, afè bagay kowona sa, papa moun nan pa nan travay. Konbyen minit w ap pran pou fè yon ti kafe, ou bay moun yon ti kafe cheri? De ki kafe w ap pale? E pa kafe sa non. De ki kafe? Nan jwèt w al bezwen jwe sou kabann. Yon jèn gason, li di chak lè l ap di w sa? Wi, sa fè plizyè fwa l fè m sa. Chak lè l ap pase la, fò l ap rele m, l bezwen bwè kafe. Li pa respekte, pa respekte madanm moun non menn. Ebyen ok cheri. So, m gon plan. Ou mèt fè l antre, fè l antre, e mwen menm m ap sere yon kote la, fè kòm, di m pa la. Fè l antre nan kay la? Fè l antre, ou mèt relax, relax, relaxe tout bagay. Li mèt manyen w, ou mèt relax. Konprann? Relax, e fè antre ansanm avè l, di mari w pa la. Pou l manyen m? Ah cheri, bon mwen menm ki di w, e pa mari w m ye? Antoulèka, ok. Ranje kò w, ranje kò w byen pwòp, al pale ansanm avè l, di mari w pa la epi li mèt antre. Dakò? Mèt ale wi. Al gade pou wè si li la toujou. Si toutfwa li la, ou mèt rele. Kote w prale a ou menm? M ap sere, m ap sere la. M ap sere. Depi antre, nèg yo, ou konn yo, nèg sa yo, yo pa respekte madanm moun, m ap ba yon egzanp. Dakò? Enben ok. Ok. Cheri, cheri li la wi. E vre? Fè l antre, fè l antre. Enben ok, m ap fè l antre. Dakò. M ap fè yo respekte madanm moun. M ap vini men, m sou wout la la wi men. M wè yon bèl timoun m t ap pale avèk li, lè l ap pale m yon kesyon de mari. Ey! Ey! Avè m ou ye? Oh yo patnè, m ap ba w bri talè man. Talè, talè m ap ba w bri. Yeah. Bon m di w, ou mèt antre, ou mèt vini. Ou konnen w gen lontan w ap baray. Ou mèt antre, m ap ba w yon bagay. M ap ouvri pou ou. Ou serye? Mari m pa la. Ou serye nan sa w di a? Wi, antre. Waw! Se m resi jwenn chans mwen men. Oh oh! Ann ale. Antre non. M pa konn abitye antre lakay nèg konsa non. Ou menm, jan m wè w te cho dèyè fanm sa. Ann ale. Ann ale. Pral montre w sa m peze jodi a. Vakabon. Pral regle avè w. Cheri! Cheri. Ey! Kisa w fè la a? Apa ou fè m antre yon nèg anndan kay la, nèg la antre nan chanm nou, li itilize m, li chifonnen m epi w pa janm parèt? Mwen k pa t janm parèt cheri? Sa w ap di konsa cheri? Bon m M la, m pa wè sa w fè, ou pa janm parèt, m sòti a nèg la. Wè nèg sa yo, se yon leson paske pou yo respekte madanm moun. Ou konprann? But, si tout fwa m di m sa, m di w sa m fè, ou p ap kwè. M te la, m pa wè sa w fè a non, kisa w fè? Wè bèkan li an, m ale m pran yon depatchay nèt, kounye a m ap wè jan l ap fè ale lakay. Kisa? Kounye a e sa w fè a? Wi cheri. Men kisa li te vle m fè la? M gen enpresyon man son kèt. Son plan fi a fè pou mwen menm. Vakabon pran bisiklèt mwen l demoute l menn.